nan dil ki sot fèt avan 7 fevriye yo, pa bliye nan avan 7 fevriye a. Epi yo koke yo mètdam. Mwen te. Pa bliye. Li toujou yon blofè. De tout tan, depi sou Preval. Gen yon ekip moun ki malgre tout sa w tande, yo se Moyiz je fèmen. Gon bann moun sòt tou ke l mete l yon bann sitiyasyon l ap fè nèg yo konprann ke l se moun. Gen yon ekip moun ki kwè ke lè Moyiz deplase yon pyon oubyen lè Moyiz fè yon estrateji, pi devan l ap gen rezon. Men mwen menm ban m tounen nan reyalite a paske m panse ke nou gen ase bagay pou nou di. Mwen te fè 2 kesyonman deja. Mwen di w ke il y a un revirement de Jean Charles Moïse. Se pa yon revirman. Lè w nan revirman, e lè w te nan yon pozisyon fiks ki te jistifye. Moïse toujou se yon flip flap flap flop. Moïse toujou se yon zangi ou pa janm ka sezi l. Moïse toujou ap bay moun kou. Nan ki afè de revirman w ap pale la la? Revirman se yon bagay estratejik ki gen yon objektif a atenn, ki gen tout kalte bagay. Ou panse Moïse pa gen yon objektif? Yon sèl objektif li genyen, se ke l kwè la pouvwa sanble l. Revirman Moïse la, Mwen di tèt mwen, lè m tande bagay sa, m al gade le revirement de Toussaint Louverture. Ah non, mwen pa fè bagay konsa, monchè. Ou pa ka fè gwosè bagay sa, monchè. Lè m di m al gade le revirement de Toussaint Louverture, m al gade pou ki rezon X, Y, ke Toussaint Louverture te ka nan yon kan X, li deplase nan yon kan Y, li pran yon lòt pozisyon. M ap fè analiz, m ap ba nou enfòmasyon. Jean Charles Moïse se youn moun m ap swiv de prè depi kèk tan. Li renmen pale nan Booster tou. Si m pale a Moïse 10 fwa nan yon emisyon Booster, ou mèt konnen 8 fwa se li k mande m wi. Yes. Piyay la fini? Mwen rive yon kote, mwen di tèt mwen, ban m gade sa bagay la ye. Depi lè akò Antant Moïse Jean Charles, Guy Philippe la, mwen vin la mwen di bagay sa pa mache. Mwen di akò Guy Philippe Moïse Jean Charles la pa mache, yo pa menm moun. Men èske te gon akò vre? Te gon akò. Ah bon? Te gon akò. Te gon akò paske li faktyèl, lè m di l faktyèl la, repons lan faktyèl. Donk nou gon revèy, gon pwopozisyon de sòti de kriz, gon konsèy 3 manm, konsèy 3 manm lan se Guy Philippe, dou lè 2 lòt moun yo e Moïse ki bay yo. Donk kèlkepa gon akò. Gon akò. Mwen di akò Moïse Guy Philippe la pa mache, yo pa menm moun. Mwen vin di yon dezyèm bagay. M sonje nan emisyon sa mwen di, wè, m pa yon nèg ki renmen gen rezon. M pa bezwen pyès moun ban m rezon. Men chak fwa w raple w yon bagay m te di nan emisyon, chak fwa reyalite a frape w nan vizay bip, w ap sonje m te di sa. Mwen vin la mwen di, Moïse Jean Charles se pa quelqu'un à mon avis. Ok? Ki anvi pran pouvwa par les armes. M sonje lè m di sa, pwofesè a di m, sa k di w sa? Mwen di, m pa kwè sa. Pandan ke n ap di, m di Moïse Jean Charles se pa kèlken ki vle pran pouvwa pa lèzam nan. Men l ap fè moun konprann ke l gen api Larisi, l gen api Lachin, li ka fè nenpòt ki mouvman isi. Nou gade Moïse Jean Charles avèk Guy. Lè m vini la m ap pale de pwopozisyon de sòti de kriz konsèy 3 manm lan. Mwen di kèt! Moïse est en train de mesènize Guy Philippe. Li sa se m te di w pa renmen pale franse e pyeje l ap pyeje l. Moïse est en train de mesènize Guy Philippe. Lè m di mesènize Guy Philippe, kisa m vle di? Nou konn listwa Mesèn nan. Se de moun yo pretann yo fè l konprann li ka X, li ka Y, pandan ke li pa sa. Ann ta di, ou vle mete Guy Philippe nan yon konsèy. Mezanmi, nou pa mèt tèt nou nan politik la isit. Politik la gen mèt. Èske l t ap nòmal? Èske l t ap fezab? Èske l t ap plozib aske Guy Philippe sot pase 6 an nan prizon Ozetazini Damerik pou ke nou vin la n mete l prezidan? Pandan ke se Lèzetazini Damerik la menm ki met prezidan pou nou isit. Èske Letazini t ap fè sa? Mentnan, lè Guy Philippe sot nan prizon, Li vini ak yon diskou. Se te yon diskou ke l te jwenn sou teren an, men m te ka di li mete lwil nan motè a, li chofe l, se cette question de révolution. Anpil moun te itilize d'autres vokab pou yo te ka pale de li. Mwen m toujou di fòk gon lapli k tonbe. Gen moun ki pale de soulèvman jeneral. Hein, gen de moun ki ka di soulèvman popilè, jan w te ka di l. Nou ba l plizyè apelasyon, men avèk Guy Philippe, gen de moun tou k konn di revolisyon an. Fòk gon revolisyon ki fèt nan peyi a. Gen de moun ki konn di l, men lè Guy Philippe vin avèk li, li ba l on fòs, li ba l on bourad. E Guy Philippe pa vin isit. Li chita. Li pran de pozisyon atravè dòt depatman. L al Gonayiv, l al sou kanal la, l al lòt kote, x, y, z, l ap pote pawòl la. Mwen raple m nan yon entèvyou ak Guy, mwen di Guy, si w konprann ou ka fè tout sa, poukisa se avyon w pran w al Jeremi? Poukisa e pa avyon oubyen lanmò paske w pa pase Matisan? Guy di m, mwen raple repons lan wi. Guy di m li sot fè 6 an deyò. Donk mèt moun ki atè k Matisan k Maryani x, y la yo gen mèt fò l konnen kisa yo gen avè l. Sou baz sa a, nou di tèt mwen, Kòman èske Guy Philippe avèk Moïse ka match? Men kisa refleksyon m nan te ye nan premye tan an. Si Moïse pa vle pran pouvwa pa lèzam, nan tèt moun le 7 fevriye, se kòm kwa yo panse yo t ap wè Guy Philippe devan, avèk zam li, e ke la revolisyon, e ke sa mache, nou jete Ariel Henry, nou pran palè. Li pa ta ka konsa. Paske pandan Guy Philippe sot fè 7 an nan prizon oubyen 6 an nan prizon an, gen nèg ki bandi la, se prèske lè Guy Philippe vin pral lage a yo bandi. Gen de nèg ki te ka bandi depi 6 an. Men gon pakèt nèg ki pa konn Guy Philippe. Kòman èske n ka pretann yon batay ak zam nan peyi a? E m te di granmoun bò kote m nan sa. Lòske n ap pale de revolisyon, M te pran tan m, m pran san m pou m di, est-ce que nous avons les moyens adéquats? Est-ce que nous avons les moyens diplomatiques? Est-ce que nous avons les moyens politiques? Est-ce que nous avons les moyens économiques? Est-ce que nous avons les moyens militaires? Se pou m te di non, cette question de révolution n ap pwone, jan n ap vann li an, l pa ka fèt konsa. Epi nou vin rive yon kote, alyans Guy Moïse. Lè m te di èske Moïse n'est pas en train de mesènize Guy, men sa m te vle di. Moïse se kèlken, selon li menm e selon jan m konprann li, ki p ap bezwen yon pouvwa tranzisyon pou 2 zan. Menm si yon pouvwa tranzisyon 2 zan, se Moïse y ap bay prezidan pou kò l e y ap ba l posiblite pou l chwazi yon premye minis, Moïse p ap pran l. Ou konn poukisa? Paske dans une transition, gen anpil moun ki kwè se la ou fè koripsyon, tankou jan yon pakèt kòb ap bay la. Moïse Jean Charles tou, lidè ke l vann tèt li oubyen l di l ye a, li p ap gentan fè de bagay nan yon pouvwa de tranzisyon. Èske l al Larisi? Èske l zanmi Poutine? Èske l sesi sela? M pa konnen. Men l toujou vann nou li atravè de videyo l fè, atravè de tèks, atravè de deklarasyon l fè avè nou la a nan Boustè. E quelqu'un qui se dit homme de gauche dakò avèk mwen. Non, raketè homme de gauche la. Dakò avèk mwen. Konpòtman l oubyen peyi l ap asosye l oubyen zanmi l yo vre, gen de bagay l ap pran tan pou l konstwi avè yo. E, dakò avèk mwen, lè Moïse pati, se vre l ka pase Lèzetazini pou l al kote l prale yo, men Moïse fè lòt plis lòt peyi yo ke Etazini. Si Moïse te ka wè nan Guy Philippe un homme populaire, ki te kapab ba l pwoblèm, oubyen ki te kapab ba l pwoblèm menm nan eleksyon yo, fè Guy Philippe patisipe atravè yon konsèy prezidansyèl pou 2 zan pa t ap deranje Moïse. Pèmèt Guy Philippe patisipe nan yon konsèy prezidansyèl pou 18 mwa pa t ap deranje Moïse. Paske tou senpleman, Paske tou senpleman, yn fwa ke Guy ta fin nan konsèy prezidansyèl la, swa 18 mwa oubyen 2 zan, li efase Guy otomatikman nan eleksyon yo. Donk, si Moïse wè nan Guy yon nèg ki popilè ki ka ba l pwoblèm nan eleksyon, donk pèmèt Guy patisipe, oubyen fè Guy, antre Guy nan yon bagay konsa, ap efase Guy otomatikman anfas li. Men dezyèmman, atravè ses dires, atravè ses discours, Moïse Jean Charles moutre w kòmsi l prè pou dezòd. M pa vle di Guy parèt pi dezòd ke Moïse, m pa vle di sa. Radio Mega. Men si yon moun ta dwe di ant Moïse ak Guy ki de nèg sa yo ka pran zam, ki ka fè yon bagay, anpil moun t ap plis kwè Guy ka pran zam nan fè dega ke Moïse. Ok? Fè dega ke Moïse. Donk, sou baz sa a, pèmèt ke enstale yon konsèy prezidansyèl de 3 manm avèk Guy Philippe ladann, Moïse kwè di kòm fè la kominote entènasyonal p ap dakò l. E kèlkeswa sanksyon k ta ka vin pran, y ap pran l kont Guy Philippe. E menm si yo ta pran de sanksyon kont li menm tou, sanksyon li menm ak Guy a p ap menm, e ke li menm, li gon posti, li gon bagay li konstwi ki fè ke atravè de desizyon kote w ap bezwen lejitimite, yo kwè Moïse Jean Charles e son pati Pitit Desalin ka bay yon sètèn lejitimite. Sa e analiz m ap fè la a. Sa vle di sou baz sa a, ke Guy patisipe, ke l pa patisipe, s on lòt bagay. Mentnan, desizyon pou Moïse antre nan konsèy la. Jan m te di nou an, Emmanuel Vertilaire, le magistrat Emmanuel Vertilaire, se zanmi Moïse, e bon moun li. Tande, desizyon pa sot de majistra a, e pou konprann. Se yon chwa k fèt, li ka rele majistra a pou di l men m chwazi w. Men desizyon m di w, yon pastè fi, nan yon machin blan, al chèche Moïse, yo mennen l yon kote, gen moun ki etranje k regle sa, gen òm dafè. E bon bagay, e bon ti bagay piti li ye non. Gen gwo kout kòb ki fèt la wi. Desizyon pou se Emmanuel Vertilaire ki antre nan konsèy la. Se pa t sou li menm Moïse te jete devolu l an premye. Se te le recteur de l'université publique du Nord au Cap-Haïtien. Men m di nou, ni Vertilaire, ni rektè inivèsite a se de bon moun Moïse. Ni rektè inivèsite a, ni Vertilaire se de bon patnè tou. Yo konn pale. Èske m dwe di bon patnè oubyen konn pale? Youn gen aksè, rele lòt yo pa deranje. Mentnan, les raisons pour lesquelles, oubyen la raison pour laquelle ki fè se pa rektè a k ale a, m pa konnen l. Men yon rektè inivèsite, Université Publique du Nord, yo rele sa UPR, Université Publique en Région. Lè yon nèg rektè konsa, ou gon pakèt avni devan w, non sèlman nan tèt inivèsite a, ou ka fè yon pakèt tan, m pa vle di se sa k fè se pa rektè a, men yo vin jete devolu yo sou Vertilaire. Genyen yon analiz politik Moïse fè. Bon, avan m al nan analiz politik la. Mwen dwe di avan m al nan analiz politik la. Menm si w wè pa t gen de denonsyasyon ki t ap fèt avan, tout bagay yo pa t ap byen mache pou konsèy la. Menm si w wè pa t gen de denonsyasyon ki t ap fèt avan, te gen de diferan swa sou mòd de fonksyonman oubyen de enstalasyon konsèy la. L'équipe de Guy Philippe, ok, l'équipe de Guy Philippe, Yo di tèt yo, èske konsèy la, sa m ap di la, e bagay ki diskite a lenteryè de lekip wi. Èske l pa t ap mye konsèy la enstale dans le Nord? Moïse di non. Moïse di non pou plizyè rezon. Paske mwen dwe di nou, si w wè konsèy la pa enstale Palè Nasyonal deja, se paske yo poko kapab. Yo poko kapab. E antre Palè Nasyonal la pa fasil. Èske se yè oubyen avan yè m di l sa? BRH ak Palè Nasyonal se de kote, depi w antre vre, ou pran Leta a. Enstale konsèy la dan le Nò, se te youn nan pwoblèm ki te fè pa t gen twòp avanse ki fèt. Enstalasyon konsèy la nan Nò a. Moïse di non, piske li di tèt li, batay yo fè la a, se yon batay nasyonal, Enstale konsèy la nan Nò, se de bagay yo di k abitye fèt deja e ki jiskaprezan, ki ka fèt, yo pran l kòm on jwèt ki pa plozib, ki pa fezab, e ke enstale l nan Nò pa vle di w ka pran pouvwa Pòtoprens. Radio Mega. Nèg yo pa t antann yo sou kesyon sa a. E ke w vin rive yon kote, Moïse fè yon lòt analiz ki pèsonèl. Sa a, li pa gen rapò a Guy Philippe. Èske m ka di l gen rapò avè l? Li gen rapò avè l, men pa toutafè, nou plis wè Moïse ladan l. Pa bliye m te di lè m te vini kesyon an, Onorab Okap di m gon eko nan vwa a. Èske se mwen ki mal chita oubyen mikwo a oubyen m pa konprann? Ah bon. E pa mwen. Moun nan di m e sou Facebook l ap tande m. Ah sou Facebook. Ok. Ok. E pa mwen si se sou Facebook, m pa teknisyen Facebook, e m pa konnen, m pa konnen. Ok. Pa bliye m te vin la m te di w alyans Moïse la prensipal benefisyè li se t ap Moïse menm. Paske an fonksyon de sa m di w de Guy yo, pi devan se li k pral leve. Moïse kwè ke batay yo fè a, kòm yon batay nasyonal, yo pa ka pran l al pote l yon kesyon rejyonal, sa parèt bagay nwizib, tèt chaje. Men Moïse di tèt li tou l s on lidè entènasyonal, li vle vann tèt li konsa. Li di l ap pale avèk lakominote entènasyonal, e lakominote entènasyonal ap pran kont, ap rann yo kont ke pouvwa oubyen fòs yo genyen de tanzawot sou teren an. Men refleksyon Moïse pral fè a. Moïse di tèt li, li ka antre nan avèk konsèy 3 manm lan, li pa ka enstale. Dezyèm bagay la, li di tèt li, Ann gade, e se sa k fè m pral di w ke Moïse pale de kesyon revirman sa a Guy, m pa konn si yo antann yo sou li. M pa konn si yo antann yo sou li. Men sous mwen di m Moïse pale a Guy sou kesyon an. M byen di w wi, m pa konn si yo antann yo sou li. Men refleksyon Moïse fè li menm. Sa e refleksyon Moïse menm. Moïse di tèt li, si konsèy pa l la pa pase, konsèy 3 manm la, se konsèy 8 manm la k pase, li pral genyen dè etènèl enmi. Kòman? Moïse di l batay anpil pou l kraze Montana. Montana nan konsèy la. Moïse se yon lavalas. Ou konn pwoblèm yo deja ant li menm e Aristide oubyen klan Lavalas la. Si Leslie Voltaire reprezante moun Lavalas nan konsèy la, li ap jwenn pwoblèm. Moïse fon twazyèm analiz, se le sektè prive dè zafè ke l denonse toutan, swa nan bank. Epi l ap pran kòb nan men yo? Epi l ap pran kòb nan men yo? L ap pran kòb nan men yo? Se le sektè prive dè zafè ke l denonse toutan. Sa m ap di la se analiz wi m ap fè la a. E ki refleksyon Moïse. Si sektè prive a, Montana, Lavalas, deside ba l pwoblèm, y ap ba l pwoblèm. Moïse menm reflechi nan ba l pwoblèm jiska anpeche l al nan eleksyon. Moïse menm deside ke yo ka ba l pwoblèm jiska anpeche, bon pa menm anpeche, jiska pèsekite l, ni li menm, ni Guy Philippe, pou yon rezon ki byen senp. Révolution est dans la ville. Jean Will Honorable. Si Montana, Lavalas, sektè prive a, nan konsèy la, e ke konsèy pa l la pa pase, li deyò, moun sa yo gen posibilite pou yo pèsekite l e menm arete l si l vle, dans la mesure où tout bagay ou wè bandi yo ap fè deyò a, tout zak ou wè kote y ap kòman m te ka di sa, atribiye menm zak bandi yo avèk Moïse, avèk Guy. Se pa mwen k ap di l. Nou konprann reyalite a e nou pèse l. Donk, si yo atribiye zak bandi yo a Guy, yo atribiye zak bandi yo a Moïse, e ke konsèy sa k vin moute a la deside di y ap pouswiv yo, yo ka arete yo, yo ka fè yo ka fè tout bagay. Men analiz Moïse ap fè. M ap di w sa e analiz Moïse ap fè, Moïse et son équipe. La a, nou pa nan Moïse ak Guy la. Men, nan analiz la, l di tou, si yo deside pèsekite l, yo ka deside pèsekite Guy tou, paske atravè alyans yo fè a, e ke bandi yo ap fè zak sa yo, donk yo ka di se yo menm ki fè yo fè l. Donk, èske yo ka netralize bandi? Menm si yo pa ta ka netralize Viv Ansanm, Men bay Moïse ak Guy Philippe pwoblèm, se de bagay diferan, paske ou ka bay Moïse pwoblèm, ou ka bay Guy pwoblèm. Donk, se sa k fè, malgre diskou anachis li a, l al fè de nèg nan sektè dafè a konprann ke l ka pale avèk gang, li ka pale.